sou Watson t ap pale a, paske m ta bezwen eklèsi moun yo la sou bagay sa ki rive nan match Juventus avèk Violette la. E mwen menm m gade aksyon an, m gade l, m gade l, e m ap gade si toutfwa òjeu yo bay la se depi lè sant lan, ke mwen m pa vrèman wè gen òjeu la, se depi lè sant lan m pa gen pwoblèm. Men bagay e de nèg Juventus ki dèyè a, gen nèg ki di depi gadyen an soti gon jwè ki ranplase gadyen an, m ta anvi fè yon ti pwen sou sa. Sou kesyon sa a menm, kesyon hors-jeu a nan foutbòl. M panse hors-jeu se lwa 11. E ou ka nan pozisyon hors-jeu, men ou poko hors-jeu. Bon, anpil kwonikè di pozisyon avanse. Lè ou hors-jeu, m te kapab di, se lè ou vyole, m te kapab di yonn nan 3 prensip sa yo. Ki 3 prensip? Se lè ou entèvni nan jwèt la, oubyen ou entèfere, sa yo rele enfliyanse a, oubyen ou jwi de yon avantaj. Ban m eseye esplike m, tande byen. Misye ka ranplase Desjardins, wi. Ok, sa vle di, jis avan m esplike 3 sa m sot bay la, se lè w entèvni, oubyen lè w entèfere, oubyen lè w jwi de yon avantaj. Ban m di ki non nèg òje menm. Se lè jwè a, li nan mwatye teren advès la, epi avan balon an deplase, li gen yon avans sou avan dènye moun nan lòt ekip la. M ap klè. Avan dènye moun nan, sa vle di se moun ki, gon moun te kapab di ki avan jwenn li, avan jwenn liy de bi a, avan kan gon moun, men gon lòt ki devan l. Kòmsi de moun sa yo, yo se yon pyès enpòtan nan kesyon òje a. Pou yon jwè li menm li òje, se lè avan menm balon an deplase, li menm li gen yon avans sou avan dènye moun nan. Nenpòt pati nan kò l sof men l. Paske men se pa yon pati ki kapab fè gòl. Men ne, kou, cheve, tout nèt, depi sa yo, pati sa yo, yo gen yon avans. Depi menm avan balon an deplase kote l soti a, ou nan mwatye teren lòt ekip la, epi ou gen yon avans sou avan dènye moun nan, la, m te kapab di ou nan pozisyon dòje. Kounye a, lè w òje a, se lè ou vyole yonn nan 3 sa yo. Ki se entèveni kòman? Se lè yo kapab fè yon pas, ou te nan pozisyon òje a, ou bloke balon, oubyen ou fè yon aksyon, la ou entèveni nan jwèt la. La a, depi sa a fèt, y ap bay òje. Lè ou entèfere jwèt la, oubyen sa yo di enfliyanse a, se lè ou an pozisyon dòje, kòmsi balon an swa l ap vin jwenn ou, ou fè yon aksyon ki enfliyanse swa moun k ap make w la, oubyen gadyen an kèlkonk. Menm si w pa touche balon an la, depi w enfliyanse jwèt la, la ou òje. Sa fè 2. Twazyèm nan, m te di l, se lè ou jwi de yon avantaj. Ou an pozisyon dòje, ou jwi yon avantaj. Kòman? Ban m di yon atakan an pozisyon dòje. Sa vle di li gen pati nan kò l ki depase avan dènye defansè a. Epi, gen yon jwè ki fè yon chout, swa balon an frape nan poto oubyen gadyen repouse l, li menm li fè gòl la. Kòm li te gentan nan pozisyon òjè a, la li konsidere kòm òjè paske la li jwi de yon avantaj. Kounye a, pou nou antre nan aksyon ki pase a menm. Kounye a, gon bagay tou, ban m tou di l. Bagay nèg, gen nèg k ap di, bon, gen moun k ap di, depi gadyen an soti, dènye moun nan konsidere kòm e gadyen. Se pa sa lwa a di non. Si l te konsidere kòm gadyen, lè yo choute boul la, li te ka manyen l. E lwa òjè a menm, ki se lwa 11, li gade 2 dènye moun yo. Ann di, anpil fwa, se gadyen an ki toujou dènye moun nan, se li menm ki toujou pi pre lin de bi a. E lè gen yon avan dènye moun nan, lè m te kapab di jwè a depase l oubyen yon pati ki ka fè gòl, se pa men l non, nenpòt pati ki ka fè gòl, li depase avan dènye moun nan, li an pozisyon dòje. Men si gadyen an li fè yon ti moute sou yon lòt jwè ki pi pre lin de bi a, gadyen an la, li konsidere kòm avan dènye moun nan. Sa vle di, yon jwè ki yon ti jan avanse gadyen an, e yon pati nan kò avanse sou gadyen an, ou an pozisyon danje depi ou entèfere oubyen ou entèvni oubyen ou jwi yon avantaj ou òje. Men kounye a lè se 2 moun nan aksyon sa n ap di a mesye, gentan gen yon jwè ki sou lin de bi a, gon lòt ki tou pre l, ki gen yon ti kèlke santimèt, yon jwè, 2 koyekipye wi, epi jwè vyolèt la li devan nèt, sa vle di si l te nan mitan avan dènye jwè a, se la li t ap konsidere kòm òje. Men jwè vyolèt la, li 2 jwè sa yo, yo an avans de li menm. Li fè tèt la, sa, sou aksyon sa, pa gen anyen ki gen pou wè avèk òje. M wè anpil deba ap fèt sou Facebook, gen moun ki di depi gadyen an moute, tout jwè mèt al dèyè a yo konsidere kòm gadyen. Se pa sa lwa a di. Lwa a, epi lè l ap pale de hors-jeu li pa souvan site non ni gadyen, li toujou di moun ki pi pre ligne de but a avèk avan dènye a. Se moun sa yo gade. Pe enpòt se nan ki nan menm ekip. Pe enpòt se gadyen an, paske anpil fwa gadyen yo konn soti, moun ki vin pi pre ligne de but a, se li ki konsidere kòm dènye moun. Moun ki avan l, li konsidere kòm avan dènye moun. Sa vle di, jwè vyolèt la ki fè gòl la, li pa t gen ankenn pati nan kò l ki te an avans de avan dènye moun nan. Se sa ki koz, pou aksyon sa a, nan gòl la pa gen anyen ki gen pou wè avèk hors-jeu. M pa konnen si nou klè avè m, e avan nou pran lòt pati, men sou kesyon hors-jeu a, gen plizyè ti bagay m ta renmen di mesye, sitou nan chanpyona vakans yo, gen de bagay ki ap pase, e paske lè chanpyona vakans yo fèt nan zòn ki elwanye yo, lè abit yo pran desizyon, anpil moun konn pa konprann desizyon yo, yo konn gen dè mekontantman. E sou kesyon penalti, e konn gen, m sonje sa te pase nan e swa Chansòlm, nan chanpyona vakans. Jwè a li choute penalti a, li frape nan poto a, epi li fè gòl la, e anpil moun di, abit la te sifle, anpil moun di se hors-jeu l bay. La a se pa hors-jeu. Men, gòl la pa valide paske jwè, nan penalti a menm, lè w choute, pou w jwenn rebon an, fòk balon an li frape nan kò yon lòt moun. Sa vle di, si w choute, se nan poto a l frape li vin jwenn ou, se menm ou menm nan ki jwe l, y ap bay koufran endirèk. Se, yo ka menm konsidere sa kòm yon doub kontak. Sa vle di, ou choute penalti a, l frape nan poto, li vin jwenn ou ankò, ou pa ka fè gòl la. Si w fè gòl la, l ap koufran endirèk. Se pa hors-jeu. Paske pou l hors-jeu, se ou ki choute balon an pou l al nan kan an. Li pa t ka hors-jeu paske mwen anpil moun di sa, te menm gen yon abit ki di sa. E hors-jeu abit la bay, kòmsi Johnson ou pral tire penalti a, ou tire l, li frape nan ba transvèsal la, li vin jwenn ou fè gòl la, abit la bay hors-jeu. La se pa hors-jeu l ap ye non, l ap bay koufran endirèk paske ou choute l, pa gen pyès lòt moun ki devye l, li frape nan pyès lòt moun repran l, la li pa bon, li vin konsidere kòm yon doub kontak. Men depi ou choute l, swa li frape, se gadyen an ki repouse l, ou ka fè gòl ou alèz.